m panse di moman sa yo la avè m la, sa fè m byen wi. Donk nou fè TikTok nou. Ou konnen bagay yo papa, ou konnen, nou la. Nou poze, jis toutan m la, ou konprann zanmi yo la, nèg prèske pap fè anyen. Lè w konnen ou gon zanmi ki konn pase wè w la epi pou l ba w yon ti blag ansanm avè w, gon grenn byè ansanm avè w, bagay la bon menn. Ya, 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 bèl bagay menn, bèl bagay. Ya. Medam sa yo, m pa okipe yo men afè, lè ou tande yo la y ap fè fanm avèk fanm y ap pale. Yo pa Konsa yo toujou ye. Ya, konsa yo toujou ye. Ou tande? Ou tande? Li ap pale de chanèl, abòne. Ou dakò fè YouTube. E sa yo fè sèlman. Antouka mesye, ti grenn byè a. Fò nou bwè, monchè. Fò nou gaspiye men. Ya. Ou konprann? Ya, ya. Mwen te konn misye a, wi. Ya tèlman bon, mwen te konn misye a. Ya. Mwen te bay pou sa pou moun bon. Talè, talè. Kiyès sa? Gen, talè, talè, mesye. Gen lè se mèt kay la. Gen lè mèt kay la, wi. Se pou misye ta vin deranje moun la. Mesye, ban m di nou bagay. M poko peye l non. Gade, wè, misye gon defo. Misye gon defo. Depi w tande mwa kay la rive, ou poko al rele l pou di l pou l vin chèche kòb la, li gentan vin la, l ap pase, l ap vagabond. W ap wè sa m ap fè jodi a. Wi, n ap wè sa m ap fè. Sa w pral fè avè l la menm? Sa m pral fè avè l? Rete trankil medam. M di nou konsa rete trankil, n ap wè sa m pral fè avè l kounya la. Talè, talè, talè n ap wè sa m ap fè. Talè n ap wè sa m ap fè. Oh, sa gen la? Ah, m pa nan sa k gen la non, men ou depi w wè m la ou konn sa m vin fè menn. Ou vin chèche kòb kay la? Kòb kay la m bezwen menn. Ah, mwen m pa nan antre non papa. E bay, m ba, w ap pale ba. Kaka malpwòpte a manke touye m. Gade yon kaka mesye. Kaka tou plen kò l manke touye m. Ki kaka sa? Misye pa peye m? Bagay nou te panse manti. Misye gen sa kòm defo. Depi w tande mwa kay la rive ou poko rele l ap vin chèche kòb. Ou pa di, ou pa di. Li pa janm fè sa ankò. Men, ou konnen depi mwa rive, ou konnen fò w peye. Wi, y ap vin chèche kòb kay la, men yon jou sèlman. Misye gen sa pou defo, depi w tande jou a, ou poko rele l, ou wè l gentan prete la. M pa di nou m ap fè l bagay. Men fò w ka di, fò w ka di, fò w peye men. Li pa janm fè sa ankò. Fò w peye monchè, ou konnen. M ap peye l. L ap touche yon lòt jou. Misye kouri, men misye genlè konn. Misye pa tande kowona. Misye konn kowona kouri.